k ap pwogrese paske pa rapò avèk 2 premye match ke nou te jwe yo, m panse ke match sa li parèt yon ti jan plis ekilibre. Men se domaj avèk yon pakèt okazyon jwè nou yo rate epi plis. Dabitid m pa renmen kritike abit paske se yon djòb ki ase difisil. Men pa kont gen de erè ki parèt enpadonab. Men se foutbòl e nou jwenn okazyon ki te plis senp pou nou te fè, nou pa t fè. Men m panse ke abit la kanmenm li mal jwe bò pou nou. Kisa ki eksplike febrilite nou sou le plan ofansif selon ou menm? Menm jan nou souvan repete l, se ou ka remake l tou, se yon das jèn ki manke eksperyans, yo fèk ap jwe premyè divizyon, kanmenm se travay a lantrènman. M panse ke nou travay, nou travay, nou poko ka jwenn efikasite a, se toujou konsa. Menm gran atakan yo gen pwoblèm, yo konn gen pwoblèm dèfwa. Gen sèten chanjman nou remake ki pote anndan ekip la, kisa ki eksplike chanjman sa yo? Bon, se chanjman, e m panse kesyon sa se yon kesyon administrativ li ye, m panse ke. Non, men coach, ou se coach. W ap antrene yon ekip. Si gen chanjman ki pote nan sètèn liy. Non, e mwen kite, non, se administratif kanmenm, paske si pa t gen pwoblèm. Coach, m ap pale w sou le plan teknik. Ah, o nivo de teknik, nou ka remake ke nou gen jwè ki blese. Se yon chanjman fòse kanmenm, defansè nou. Epi gen kèk jwè jiska prezan ki poko konprann ke y ap jwe dezyèm tou kanmenm. 3 defèt e oken bi make, èske nou poko kapab enkyè puiske nou kapab relege tout menm an dezyèm divizyon? Byen si nou sipoze enkyè paske se dezyèm tou, pa gen padonab. Kèlkeswa ekip, yo pa vle pèdi e yo bezwen pwen. Nou menm malerezman nou pèdi yon pakèt pwen kanmenm, se enkyetan. Men sa pa ap dekouraje nou pou nou kontinye travay paske siksè se nan travay li ye. Raple nou tout non coach. Joseph Confection. Kèl avi coach?